1, 2, 3. Oh bòs mwen! Woy bòs mwen! Ki kaka w fè la nèg? Sou si m ta bay misye yon bal nan tèt wi mesye. Kèt. Bòs la ta ban m 100 dola m al lopital bòs la. Shit! Ou wè figi bòs la. Fè rapid vin ak kle a mwen. Dayè, madanm mwen pa ka tann, li ta renmen m bay li tan. Vroum, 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 vroum. Vroum, kik, kik. Alo cheri, m nan wout wi m ap vini, m sou machin. M ap vini kounya nan pa anpil tan. Moun yo. Kik kik. Vroum, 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 vroum. Ah, gade blokis m pran nan wout la. Kik, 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 kik. Ou menm madanm mwen voye vin jwenn la. Kiyès madanm ou sa? Kote l ye la? L ap vini? Mèt pakin la? Kiyès madanm ou? Meni. E sa mwen de sou jan, sou fòm bagay sa misye arive ap frekante la, se pou fanm. A wè pou fanm pou tèlman jèn gason yo Yo m ap pale avè w. Sa k pase menm? Ki koulè w ye nan lari sa la menm? E madanm mwen m pral wè ki koulè m ye? Ou ka trepase m? Serye? Ou pa renmen minit? Minit pou kisa? Ou klere misye ap bwè ankò wi menn. Yo! Kote w soti? Ou vini fè m bliye wout kote m al kay madanm mwen kote. Mwen mete sa la. Ban m yon minit, ban m yon minit m rele madanm mwen m di m pa wè kote m fè. Ban m wè. Sa se yon asansè. Yo baz ann deplase kote yo a paske la jan imid ye deplase pou n pa bay. W ap mennen m kot madanm mwen, mwen sèl kote m prale lakay madanm mwen. Nan lakay mwen avè m menm m ka benyen menm met rad sou ou pou pwòp menm. Ki jenn gason ye menm. Gade kòman misye frekan menm. Ah pran tèt ou monchè yo. Kounya gade w byen gade m ou wè w ka fre pase m. M sot m fenk achte rad sa m pral wè madanm mwen avèl. Kounya w ap vini. Bon se bagay sa menm. Ann ale, ann ale. N al lakay la, n ale. M pa pral lakay ou. Pou al benyen menm, pou manje yo. M bon pou sa men l ap renmen konsa. L ap renmen konsa. Kisa pou mwen konsa ye? Kisa pou mwen konsa? Ou wè si nèg sid lan la, e la lavi. Ou pral avè m? N ale men, n ale, n ale. N ale. Lakay li? Lakay kiyès? Madanm mwen. Lakay mwen nou prale monchè. M pa pral lakay ou lage. Men n ale, n ale, n ale. M pral mennen w. Ou pral avè m? Wi, m prale. M prale. Ou gen wout la? M prale monchè, devan m vini prale. N ap pran machin? Machin. Sa pa moun li ye, ya moun ou vòlè menm. Ou ka rele m ni mwen ni. Kòman rele m vòlè a menm? Ebyen, n ale menm. Sou machin mwen. Poko sou machin nan menm. N ale, swiv mwen. Bon rete menm. Ban m minit lan non menm. Ki minit la? Kote bagay la? Lili. Kòman w ye cheri? M anfòm, e ou menm? Anfòm, sa fè lontan nou pa rankontre. Pitit, dat nou pa wè. M pa sonje depi kilè m wè w non. Ou bon lontan konsa? Pa e la sa k vin nan tèt mwen mwen menm. Oh, e sa p regle menm pitit? Ah? Pa konn kisa m fè la. Tout bagay sa yo ki rive la akoz mwen menm. E mwen menm ki solisyon tout. E mwen menm ki fè tout sa k te rive la. Bon, sa vwazin nan te di m la, pou m te rive a rive tout bagay sa. Ou voye lajan lekòl mwen, mwen peye lekòl mwen. Gad sa m fè. Pran lajan an, mwen gaspiye nan eta sa. Mwen m ap travay andeyò di. Defwa kè m fè m mal tou. Kounye a m pran lajan an, m gaspiye. Si m pa t ay veye afè moun, m pa t ka yon malonèt pou m ta rive reyaji nan fason sa. Bay sezi tèt chaje. Ou pa renmen manman w jan w renmen nèg sa non. Pitit pou tout pou tout pou tout mwen banm nèg m cheri. Bon nèg. Bon si nèg sa ta rive ta kite m genlè menm fou map fou nan la genlè menm dlo map bwè. Ou on bouzen w ye. E pa bouzen cheri se lanmou k pa dwe se lanmou k dwe plis paske lanmou se pi gwo sakrifis ou ka ye sou latè. Wi pitit kilè sa m rankontre ansanm avèk ti nèg sa? Ti patnè m rele Woodjay. Men fòl. Gwo ti gason, byen kanpe, li anfòm. Pitit, m nèk rankontre ansanm avèk ti nèg la, m pa kache di w, m tonbe damou. Lè m al ansanm avèk ti nèg la kay mwen, lè m rive, m rele Merline pou m prezante l, epi lè m fini m rele Merline rele Jerry, lè m tande kisa Merline di Jerry, m tande nèg la di m vòlè. E pa manti w bay? Bèy sa tèlman ban m pwoblèm, tèlman sezi le jou. Kounye a m bay ti gason an bal. Tèlman domine m. M tèlman pa alèz, ni fizik, ni fizik, ni mantal. Jounen m pa bon. Si papa m ta aprann ke m pa peye lekòl la, sa m pral fè? O Jezi, ede m. Ansanm avè m. Lè w fin pran sans pa sans, lè w rive lakay ou kesyon w vòlè. Anvan tou, m pa ka rive sote sou sa tou non paske w pa ka di bouch ou fèk jwenn yon nèg nan lari an, si w pa konn anyen de li menm pou kouri lage pou pap konsa wi ke w reponn li renmen. M panse ou te ka fè yon ti ba l yon distans pou reflechi anvan, èske li bon moun dja pou gade pou wè si ke li ka antre nan vi w. Te rankontre ansanm avè w t ap di nou, ou ou jwenn yon nèg ki sesi ki sela, konbyen tan w te pran pou t avè l? Oh, yon bon tan cheri. Se vre? Wi, m ta reflechi menm, li ta reflechi ni mwen menm tou m ta reflechi. Epi mwen ke li ka antre nan vi m, dja. Nou fè sa. Epi tou m pa kyè de sa w di a paske tout moun se moun, tout moun pa menm. Chak moun reyaji yon fason. Ou te ka pran 10 an pou renmen ansanm avè pa w la, m te ka pran yon segond pou m renmen ansanm avè pa m nan. Kè m ak kè w pa menm, sa pral depan tou de moun ke m kwaze a. Enben sa m vle di w lan cheri, sa vle di se pa manke m manke w dega pou sa non a vle di la m pa ni pou ou ni pou ou rele mwen menm si m pa rekonèt li, a vle di la se yon konsèy. Sa m te fè la mesye? Fò fè m se nèg yo pa janm jwenn, janm jwenn yon nèg nan baz la mesye. Nèg yo trayi m. Ebyen m ap poze m la, si m ta jwenn yon nèg, tcheke m. Oh! Oh, sa gen menm piti. Sa gen baz, sa gen, sa gen. Sa gen la? Poze. Non, ta pran monchè. Non, mwen se pa pran respè nan men nou konsa papa. Bon, m di nou, se bon nou. Konsa, konsa nou gen a moun mesye. Ah, e pa konsa nou gen a moun. Nou konn jan sitiyasyon peyi a ap devlope monchè. Nou jis poze nou anba pay men. Sa w fè menm? Pa gen pwoblèm pou sa, a nou pa, nou pa pran anyen. Ou wè kote nou poze pou kò l. Bon mesye, m di nou bagay, nou ansanm mesye, nou alèz. Nou chak jwenn fin jwenn yon grenn fanm. Nèg ba moun dan di. Ah nou toujou alèz monchè. Mwen gade ti djed wap fè, ti djed woule, bay moun mesye tande. M gon pwoblèm la tou baz kap domine m nan moman w la. Monchè, patnè m ou te ye. E map toujou patnè w monchè, menm deja te patnè w. Nou patnè jiskaske m mouri. Dakò. Ebyen di m non patnè m, di m non, sak genyen? Anvan tou, kijan Mèlin ye? Mèlin tèlman ap byen pase nan moman sa. Esplike m piti. Son bagay apa. Mèlin, waw, gon vi l ap mennen nan moman la pitit. Vi womantik tousèl. Ke m ranje kanpe m ankò ban m ti tèt di an piti. Ou wè m byen kanpe, ban m di an. Ah, ou menm ou pa janm pa sou fè bagay ou a. Nèg sa Mèlin jwenn nan pitit. Ah, menm mwen m pa ta imajine si se nèg sa Mèlin t ap konsa ansanm avè l. Tèlman tèlman yo damou. Romeo et Juliette. La mwen ban m de misyon sa, m prè chèf nan misyon an. Ki yo ki bay? Wi monchè, tankou yo te voye w nan travay. Monchè, se pa travay. Sa plis ke yon travay, men pou yon bon lajan, m pa t menm di w sa. Donk kounye a, monchè, patnè m yo, m oblije di sa. Ou ka konnen tou. Kidnapin bèl. Enben, e gang ou ye la? Monchè, e pa gang nou ye la. Ou ka koz nou la men, sa, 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 la bon fanmi. Depi gen materyèl nan men, ou ka fè piti. Ou pa gen materyèl vre, a pa bay bwa kale sa nèg yo ka pran nan bwa kale a wi. Sa pa pwoblèm mesye. Ou pa genyen pou fè move bagay men sa w gen avè w manje fò w konn sa. Ou pa fè menm yow. Banm di w sa, pandan w di m sa, banm di w yon bagay. Yon bagay mwen fè m. Men, m ta pral tcheke yon lòt nèg kòm ou di m pa jere m ap tou di w. Kanpe la. Yon bagay ou banm wè m fè. Ou te konn banm fè bagay ou deja. Pa paske m te konn ba w fè m tou di w sa wi. Baz, banm di w bagay, m Pandan w di m ou ka fè l la, m ap tou ba w fè l. Si w vle. Si w vle. Bay kòb mwen m ap met deyò. Ok, n ale. M ap tande w, m ap tande w, m ap tande w. Ok. Ki zòt di a? E ki moun li ye? M ta renmen konnen. Oh, pitit. Bon, bon. Ou sonje yon ti patnè ki li rele Dave. Yon patnè, pandan nou t ap mache nou 4 medam, lè nou te fenk vini an, nou t ap mache nou 4 medam epi nou te vin rankontre ansanm avè w fè 5. Lè nou t al kanpe pi wo a pou nou te pale a, jenòm nan te vin rale. Jiskaske Sasou te kenbe l nan kòlèt, Sasou te pale dwòl ansanm avè l, nou pyès pa t dakò avèk Sasou. Se li menm. Mwen menm mwen te gentan wè sa wi, depi sou mouvman ke mwen te wè yo te fè a. M te gentan wè sa. Non, mouvman yo te fè a pa t vle di sa paske se menm pou mwen menm nan plas Mèlini konsa m t ap aji. On moun premye jou pa konnen l al kenbe l nan kòlèt pou fè tout sa w te fè, on pakèt eksetera. Li pa t bon ditou. Men pa vle di renmen Mèlini te konsa non. Non, jiskaprezan m pa janm di sa non. E kounye a, men kote Mèlin? Mèlin lakay la pitit. Ou konn sa m ap fè la? Kite Mèlin lakay la. Sa bon wi Sasou, kijan nou konn fèt m pa janm tande non non. Ah Sasou la pitit, Sasou la. Oh, gen zen toujou. Sa map bon fè nou monchè son nèg map bon pran nou rekonèt misye paske misye te nan baz la avè nou men. Misye fè m yon tenten, m vle fè l wè tenten m fè a. Kanpe, kanpe la. Wi, nou wè, nou te nan baz la. Bon, ou konn tout moun ki te nan baz la, se kolòn nou ye, se baz nou ye, men pa ka trayi lòt. Men si se fanm ki te ka fè nou trayi lòt moun. Ok, ki moun ou ye la? Ki bagay kolòn? Se yon misyon m ap ba w fè wi menn. Pa gen pwoblèm, n ale, ki moun ou ye? Yo, nèg m ap ba w pou mwen menm se Dave menn. M bezwen misye a mò. Pou m tande bezwen misye, wè si w ta ban m misye, wè kòb w ap mande m nan m ta pito ban m 3 fwa pou ban m misye. Ok. Ou bezwen misye pou kisa? Ah, yo, m a gentan esplike w aprè. Non, bon, ban m rezon an. Se pa konsa. M fè yon misyon, w ap di m pou ki rezon, apre sa m bay fè misyon an. Yo, se yon fanm m avè l menm, misye pase menm, misye pran fanm nan. Epi sa menm, m bezwen pran misye menm pou m elimine misye, elimine l pou l pa viv ankò menm.